M te fè yon videyo talè a, m di medam yo, lè nou gen mari nou, pa janm jete mari nou pou fanmi, paske se depi w vin gen mari, se mari w ki vrè fanmi w, se pitit ou, mari w, se yo ki fanmi w. Gen yon moun ki reponn mwen, li di m ke mari a ka kite l, fanmi an pa ka kite l. M vin di w sa cheri, se paske w pa konn valè mari, ou pa konn enpòtans mari, ou pa konn enpòtans gason, ou pa konn enpòtans kisa yon mari ye nan lavi w ki fè w ka di sa. Cheri doudou, ou wè lè w gon mari, ou sipoze ba l valè plis ke prezidan o mond, ou sipoze ba l valè plis ke tout bagay. Aprè Bondye, se mari w, cheri doudou. Valè w bay mari w la, ou pa gen dwa bay pèsòn moun o mond li. Ou sipoze valorize mari w. Ou sipoze bay mari w respè devan fanmi w. Li mèt mari w te fè yon bagay li pa gen rezon devan fanmi w wi. Valorize mari w. Pran defans mari w. Aprè, lè w fin rive nan kay la, w a di cheri ou pa t gen rezon pou w te fè tèl bagay non. Men pa janm desann mari w devan fanmi w. Pa janm fè sa cheri doudou. Paske mari a li jwe yon gwo wòl nan lavi w. Li jwe yon gwo wòl. Wòl manman w pa ka jwe, wòl papa w pa jwe, se li l jwe nan vi w. Ou fè yon ti tan a paran w, men ou pran yon mari se tout tan.